li vre non. Genlè se pretèks sa pou m ka pale avèk li. Oh! Men monchè, m pral pou Saïka. M pral pou Saïka. Gade de tenten, apa kabann nan ret menm jan an. Richecad poko janm antre la. Depi sa fè 2 jou Richecad pa janm vin la. Bon nan kisa m pran la? Kot telefòn mwen? Men telefòn nan ap sone, Richecad pa janm pran l. Bon sa Richecad ap remèt mwen la, se lè m fin ansent e lè sa Richecad ap remèt mwen yon pakèt tenten, gade yon pwoblèm. Hey! Li pa janm pran apèl la non. Sa m pral fè la? Richecad pa janm antre, li gen non kay, li konnen m ansent. Zanmi bagay sa kòmanse vrèman banm pwoblèm wi. Richecad 2 jou. Ebyen Richecad genlè plase a yon lòt fanm. Eeyy. M poko akouche pou m ap jwenn tout pwoblèm sa yo. Bon e lè m fin akouche menm. Richecad ap tou al jwenn fanm sa nèt wi. Li sezi. 2 jou san mari m. Anfen. Humm se jodi a Saïka resi vini, jodi a fè 2 jou wi li nan lari. Ou pa konn kote l manje, ou pa konn kote l dòmi, ou pa konn anyen. M sot mete ti valiz li a deyò a pou li. Lè l parèt pou l tou jwenn li devan, deyò a. Hey! 2 jou wi, yon jèn fanm, jèn fanm pa jèn chyen, pou pran ton, pou pran lari konsa, ou pa janm rele m nan telefòn, ou pa janm di m anyen. Ebyen ti bout kay sa, se li menm ki peye l pou mwen? Humm e li menm map tann la pou Saïka al chèche pwazon nan men moun al mande moun pwazon poul ban mwen epa mwen ki te manje manmanw epa mwen ki mete w nan bouzen sa epa mwen ki fè w bouzen epi epa mwen kap fè nèg yo ap mal jere w se paske se paske w pa dous si w te dous yon nèg ta pran w humm ala koze papa. Mwen menm men sa li sa map tann la. M gwòs li fòm fòm akouchel mwen menm. Fòm akouchel. M gwòs li fòm akouchel. Sa mwen pa nan konsa. Sa se Julia, mwen pase zago met valiz mwen andeyò a. Kòman fè konsa Julia? Banm di w ti bagay. Pa chita, pa chita. Pa chita, pa chita. Fout ou deyò. M di w pa chita. Epi ou konn sa m renmen avè w la, je w chèch ou sanwont twòp. On jèn fanm ou ye pou sanwont nan eta sa. Fout ou deyò. Sa fi sa vin dim la? Jodi a fè 2 jou wi depi m pa janm wè w andedan. E tout tan Kounya wal chèche, wal chèche vagabon, wal koupe avèk vagabon pou vin tire m plis. E tout tan pwoblèm nan ti kaka bagay santi kri w la. Ti bagay santi kri, sa w vin chèche la? E men ti ba, ti, ti pake rad ou a, ti valiz la ou pa wè l deyò a, tou pran l soti kote w te fè 2 jou a, ale. Julia, ou jape nan tèt mwen twòp. M jape? E ou k konn jape, e ou k chyèn. Ou pa konn moun nan lari w ap fè konsa, le suivant, se ou k chyèn. E manman chyèn ou ye, se ou k ap ranmase. Gason, ban m di w yon ti bagay. Kisa m fè w? Mwen menm ki mete w nan eta ou ye a, ki fè w al di moun pou moun ba w pwazon pou vin pete fyèl mwen an? Kisa m fè w? W ap di l, w ap fè l, w ap di l, w ap fè l. Ou gen tout, ou gen tout mès. Ou rizèz, ou vòlè, ou pèlen, ou tout bagay. Ki pase w? An pou sa w bezwen touye m nan? Bouzen m yo fè bon pou ou. Bouzen m yo bon pou ou. Ou pa wè? Dat w ap drive. Mwen menm si m nan level ou, si m ap koupe menm jan ansanm avèk ou, m kite la lontan. M kite la lontan. Mwen menm m p ap mouri kite pitit mwen an. Epi tou ban m di w, E nan e nan chanm akrèl ou te ye? Kote ou jwenn ranyon sa? Gade. Sa fè avèk ranyon kote sa yo sou ou? An Julia frekan. Se prete ou prete yo, ou pat gen yo. Depi ou wè gon ti bagay ki gen figi sou ou, E pou zanmi n ye. Tou renmen met a moun. Nou renmen met rès moun. Men, gade. Ou pa menm rayon m yo pa vle kite la. Ou pa wè se fanm lari pase m, ou gen 10 zanno nan zòrèy ou, ou gen yon zanno nan bra nen w. Se pa sa k fè, se pa sa k fè, se pa sa ki fè ni bote ni bonte yon fi. Gen diferans ant bote e bonte. E pa pil chèn, e pa pil zanno, e pa pil zanno nan nen an ki fè fanm bouzen. Ou pa wè menm ou senp? Pandan w senp lan cheri, rat pase w pa genyen. E pa pye w krache w m pile. Krache m? Ou t ap bon, ou t ap bon fanm. Rive nan kay. Ou t ap bon fanm. Fout ou deyò! Fout ou deyò sanwont. M ap fout mwen deyò menm wi. M ap fout mwen deyò menm. Voryèn. Gade eta l. Fanm sal sa toujou gon foli frekan. Fanm sal. Pa gen paso non. Tou al remèt ranyon k sou ou a tande. Sou moun. M pa konprann tifi sa menm non. Li soti pou l eksite m nan kay la wi, nan vye bout kay la wi. Epi l sanwont. Nou baz, wè men, wè, depi lontan nou se 3 zanmi baz, nou pa kite fanm Pa menm si w pa fanm misye a non baz. Petèt wè, yo mwen esplike w. Si w wè konsa m ap fè konsa. Yo wè demwazèl la, se yon gran sèl m ap M bezwen kraze baz. Menm si w pa fanm sa yo nou menm sa nou sa fè nou sa fè tout bagay sa yo. Gen moun renmen fanm nan konsa ki fè bon menm si te ka fanm mwen. Petèt frechè sa nan tèt li bon fanm. Wi li son fanm. Fanm nan ka bout machin li pa ka bout machin. Epi dat sa wap ye sou dezago toujou. Sa m ta di tou menm. Pa nèg la tande papa. Nèg la vin kote w, nèg la pou apresye nèg la vin fè makak. Gran sa li baz, wap sa bat tèt ou menm li baz. Pou sa lè m nan lari wap banm tan, pou kisa la. Yo. Bon mesye bon bagay. Ti mesye bon m rakonte nou yon ti istwa. Nou baz, frè defen Pali a, manzè a gon gran sèl baz. Son bagay! Ou wè ti po l, ti po l jòn baz. Se kòmsi, si w wè pou mwen, si manzè pa t pale kreyòl prezans mwen, m ta panse kèk. Mwen sezi baz, sa m di w la, m sezi baz. Sa w di misye la, misye konnen misye vagabon, misye se lè kite madanm li an pou l al koze avèk fransè. Lè m wè fanm sa baz, m sezi baz. Medite ap medite la. M al lakay zanmi m yon fwa baz. M tèlman fistre baz. M tou renmen gangstè a sou plas wi baz. Tèlman se a rèd. A monchè, non men, se pa renmen m renmen l non baz. M vle kraze l. Lè m kraze l lage pye m baz. A monchè, bon m se pa dèt oubyen m prèt. A sa, w a oze pè. Pa dèt. Prensip vi a baz, pa kraze kò, pa kraze kò pou fanm. Pa abandone zanmi pou fanm baz. Zanmi nou pap kite w baz, men fanm yo ap kite w baz. Si tou pa yon mwayen se wap regle a fanm nan menm. Vwala men. Makak. Ou menm se dèyè machin ou ye. Baz nan m pa dèyè. Nèg la vin lakay ou vin ba w baz, ou pa jwenn lakay nèg la, nèg la vin ba w baz wap fè makak. Wi men gen nan prale chèz pral kraze nan tèt mwen. Epi tou ap pran ti pres mete nan chil ap gade ti bab li fè makak. Bon lè l te gen moto a menm, si nèg la pat pale, kounye a l kòmanse ap diminye ti zuzu a. Kounye a lè l te gen moto a, lè l te gen moto a li fè ti siye bagay. Tande misye, moto a toujou la epi chak lè m kwaze. Kote w pake l la? Li ka. Ban mwen, ban mwen, kote w pake l la? Bon se pa l mete m nan garaj la. Nan garaj lontan, li ka pouri nan garaj la. Gen lè w pa gen kòb pou al. E machin nan, dat sa fanm nan poko jere toujou? Ah fanmi, jere sa. Sa n ap jere? Sa w pran solo konsa menm? M wè w solo, mwen nan telefòn ou rete, bagay. Gade kèk tchèk m ap fè nan telefòn ou la, hein? Poze m lakay mwen m pa mache fè. Sa l ye frè m? Ann pa rete non frè m, nou gen bagay pou n al jere. A bon sanm nou prale menm. Epi la nèg la vin lakay ou pa kontan wè nèg la menm. Ou ta kanpe bay nèg la yon akolad menm. Wi menm. Pa fè makak. Pou yè kon fanm wi menm. Yo jan m di w la baz. Malè madanm ou baz. Men baz. Gen Sa nèg la fè madanm ou. Nèg la yon ti po jòn, nou pa gen yon ti po n ap jere. Fè makak. Tonton Julia sou mwen. Ki mirak. mari, jan l tripotay, li pa t gentan wè e telefòn, e telefòn, yon lòt telefòn ki nan men m. Li pa t gentan wè se yon lòt rad ki sou mwen. Se kòmsi l konn met sa yo. Alò Marichka t ap chèche telefòn nan la, ban m fouye. M pa t ap konn kle a. Bon, m te gen pwojè vòlè telefòn nan, m pa t konn kle a. Ban m fouye cheri. Hein? Li pa janm voye 4 pou mwen. Mache voye 4 pou fanm. Anne one love radòt. Woy. Gade dega m pral fè nan telefòn sa. Mwen asire depi se rezo li, depi se rezo, bagay rezo sosyo li ye sou telefòn sa. M asire WhatsApp, m siprime tout. Bon kote m pral lage. Sa pa an absans fi sa gen monte sou telefòn sa konsa. Madan Richcard, madan Richcard. Mwen pou pitit li an pase nan tounen. Mwen bloke m gen pou m bloke, m ap fout bloke l. M pa janm tande Richcard. Li menm t ap fè stil la, m pa t vle pale avè l la. Li byen manke m wi menm. M t ap fè kapris. Li tou pa banm rele m tou. Bon m eseye rele l mwen, m met non lavil. Bon sa Queenie sa, sa Queenie sa sanwont. M pa, m pa. Alo. Telefòn Richcard la fout nan menm wi l nan menm. Oh e tout bon? E te tout bon? E te tout bon kisa? Ou sezi, ou wè telefòn Richcard nan menm. Oh, konsa w te rizèz la? Konsa m te rizèz kisa? Menm jan avè w manman rat. Kòman telefòn Richcard fè nan men w? Mwen sanwont, m sot fè 2 jou nan Non ou fout pi sanwont, pa pèmèt ou di m sanwont. Ou pi sanwont toujou menm. Mwen sanwont, ou pa wè ou t ap tande Richcard nan telefòn? Ban m di w yon pawòl, mwen mwen figi w pou wè si w gen nen. Nen frèt. Ooh Saïka. Mwen janm kenbe w avan yè m flanbe w anba betiz. Saïka. Ou wè w di konsa ou te ou kenbe m ou flanbe m anba betiz. Mwen m bat pou lè m kontwou nan lari se pa peze m peze w mwen menm. Kiyès wap vin peze an? Wap konnen. Map fout chita. Mwen pa wont. Maten piti swa ap rele nan telefòn pou joure pou gason. Ou pa wont? E ou menm? Kot nen w ye? Kot nen w? Sa w te di m? Sa w te di m? Sa m te di w kisa? Sa m te di w menm lè m te di w m pa t avè l. Wi. Ala konsa jenn e figi fanm jenn fanm pòtoprens di. Banm diw yon pawòl manman sanwont, manman zenyèz. Pa pase zago rele Richcard ankò tande, Bondye fè ou wè telefòn Richcard nan menm, ya telefòn Richcard nan menm, sa vle di ou gentan konnen ke gon bagay ki te pase. Pa pase zago rele te Richcard Richcard nan telefòn ankò. Si w gen nen nan figi w, si sa Bondye mete rele nen, pa pase patou rele Richcard nan telefòn ankò. Mwen menm konsèy m banm pou ou konn sa l ye? Ou konn ki konsèy m gen pou ou? M ap tande w wi. Ti maledve, ti kochòn, manyen met disiplin nan lavi w tande. Tande? M pa gen anyen pou m di avè w ankò. M pa di w konsa Richcard pa moun ou panse an. Richcard pa moun ou panse an. M pa gen, m pa, oh! Richcard bon pou ou cheri, rete a Richcard ou a tande cheri. Rete avè l. Richcard pa moun ou panse a. Ok wi. Oh! Oh ok. Ok. Babay, m pa gen tout bagay sa yo pou m di w tou. Babay, epi tou bay nèg ou a nouvèl la mwen. Pwochèn fwa l vin lakay m ap fout li deyò tankou chen. Ou tande m? Ok, m swete w ba l nouvèl la mwen. Manman penbèch, m pa pral pale avè w ankò. Toujou yon chen frekan. Gade tenten. Apa son frekant li ye, gad jan l met nan bòl mwen. Ah m mete trip li atè tou, m dekòtike trip li mete atè. Gad jan, gad jan, gad jan, gad jan, gad jan, gad jan, gad jan san scrupule la frekan. Humm e konsa Richcard ye la? Kounya telefòn Richcard nan men Saïka? Hee janm sezi konsa, konsa telefòn m nan mal rele l la. E fanm Richecad pou l ta ye vre. Bon, bon, al fè ti dlo, al fè. Se responsab bout la.